Atis, kòman w ye la? Non pa m se Louis Sorel, atis depi de nesans, men pou m di byen, mwen kòmanse penn depi nan ane 90, m ap met penti sou twal. Ok, ou sou Best Magazine 9, ou kapab prezante tèt ou? Bon, e ankò yn fwa, non pa m se Louis Sorel, mwen di nou deja, m ap travay depi 90, m ap met penti sou twal, men aktyèlman la, mwen fè ekspozisyon plizyè kote, aletranje e sitou ann Ayiti, nan anbasad yo, nan otèl yo, nou toujou fè dè ekspozisyon prèske chak ane. Ok, ou ka fè yon pale nou de tablo, de tablo ke w fè, kisa, avèk ki santiman tablo sa yo lè w travay yo? E konnen se nan san m penti an ye, men aktyèlman la pa ta gen posiblite vrèman pou m ta travay, paske pa gen vant. Men lè bagay la se anndan w li ye, e ou oblije ap pwodui. Men e tablo mwen fè, espesyalis m ye e plis nan peyizaj. M penn abstrè, m penn diferan tip de penti, e pòtrè, anpil lòt bagay. Sa vle di an gwo, m penn anpil anpil bagay, m penn miral, e m fè grafiti, m fè anpil anpil bagay nan penti. Ok, pa egzanp, konbyen kòb ou ka vann yon tablo konsa? E yon tablo li pa gen pri. Ou ka kòmanse vann yon tablo de 20 dola ameriken, menm tablo sa ou ka vann li 500 dola ameriken jiska 1000 dola ameriken. E menm pi chè. Ok, ou pa ka pale nou de yon tablo ke ou konnen ke ou fè avèk santiman ou? E penti ke m fè avèk santiman m, e prèske tout penti yo se a santiman m mwen fè yo. Men dèfwa m konn fè, m konn gen yon santiman ki vle fè m fè penti ki baze sur la politique, e dèfwa se sur la nature. Tanzantan mwen gen yon bagay ki pouse m a penn yon bagay diferan. Ok, konbyen tan ou gen nan pent lan? Mwen di sa e deja se depi an 90 m ap penn, men avan sa m te konn kreyone depi lè m nan m lekòl m ap fè preskolè yo. Ok. Best Magazine 9 remèsye w. Ebyen mwen menm tou mwen remèsye Best Magazine 9 e si avan tou te gen de magazin konsa ki te vin fè travay sa pou konnen e sitiyasyon atis yo kòman y ap viv e li t ap mye pa sèlman pou Ayiti men pou pent yo atravè tout lemond paske m mèt di w art lan se prèske dènye bagay Ayiti rete la. Se nou k ap vann yon pi bon imaj pou peyi an la. Paske lè w pran lòt enstitisyon yo, e w ap wè e se prèske bagay negatif y ap vann. Men nou menm atis yo, n ap vann peyi a d'une façon ou d'une autre, nan yon lòt fason. Ok. E si apre penti an, ou pa gen lòt bagay ou fè? De sèl penti m fè pou tout vi m. M pa fè lòt anyen. Men penti an reponn a tout bezwen w? Bon, e wi. Peye lekòl, kay. Fè tout bagay nèt. Ou konprann, e li m konn fè, se li m fè ki reponn a tout. Men pi gwo bagay ou reyalize nan penti an, èske ou ka pale nou pi gwo bagay ou reyalize nan penti? Bon, mwen menm, pi gwo, Ayiti pa bay posiblite. Pa gen touris, pa gen anyen. On moun ka, ou ka woule yon moto dezyèm men, ou ka ap viv nan yon apatman ki pa twò nòmal, bon, tout sa yo e avè yo. Men m pa wè m fè gran eksplwa nan penti. A, ot, sèlman sa m ka di, m toujou jwenn moun ki felisite m de bèl travay mwen fè, men apre sa pa gen lajan vre. Men pa rapò de jan peyi a vin ye la, sitiyasyon peyi a, ann di, kisa w di, kisa w, ki mesaj w ap voye bay konsènan yo, paske ann di, jodi an pa gen touris ki antre, Ann di pa gen pa gen fwa ankò, ann di pa gen kanaval ankò. Men kòman kòman w vann esplike nou. Monchè. Paske nou wè la a chaje tablo. Avan tou, mesaj mwen vle voye ale bay konsène yo, mwen m pa sèlman pale de otorite de leta, m pale de klas ki eze a, m pale de klas boujwazi a, m pale de klas mwayèn, de povrete a, tout moun. E an nou met men pou ke nou fè yon lòt Ayiti. Menm jan atis yo rete nan domèn yo, dèfwa penti la mwen pale, mwen di, mwen fè yon mesaj pase. Nou ka mete ansanm pou ke nou rezoud pwoblèm Ayiti, kriz ensekirite a ki nan peyi an ansanm. E sa k ap nou mete men, sa ka pèmèt ke nou voye yon lòt mesaj bay lemond antye. E sou sa ou di kòman m vann nan, mwen plis vann avèk de moun ki aletranje, ki petèt plase yon kòmann isi. Men anpil difikilte, toujou gen dèt, labank, lòt bagay, bon, men nou fonksyone kanmenm, e men prèske a kredi. Men nou se de moun ki kwè nan sa, lè nou dwe nou peye. Epi n ap fonksyone. Men si gen moun ki vle ankadre pent yo an Ayiti, li t ap mye anpil pou atis yo, paske atis yo nan soufrans anpil. M pa kache di w sa, anpil difikilte pou atis fonksyone la a. Penti chè, tout bagay chè nèt. E poutan, tablo prèske pa gen pri. Si se pa yon moun ki achte nan men w avèk kè l, l ap mal achte nan men w kanmenm. Men. Best Magazine. Mèsi a Best Magazine osi. M swete plis medya, swa an liy e oubyen lòt medya yo, televizyon e repòtè yo, vin rejwenn atis yo. Non sèlman atis pent yo, tout sòt datis e kilti lan menm retwouve l epi pou nou wè si n a ba l yon elan pou n voye l pi lwen. Ok, mèsi. Mèsi bokou Best Magazine.